kèk presizyon ke n te mete nan emisyon Maten Deba. Pa janm bliye mwen di nou ke tout sa ki gen la, li rantre nan kad yon batay, yon batay politik antre des secteurs face à d'autres secteurs. Tout sa ki gen la, e nou te di nan Maten Deba ke batay politik lan, li pral mennen sur tous les fronts. Li pral mennen sur le plan juridique, li pral mennen sur le plan politique, e li pral mennen sur le plan économique. E si n ap fè yon rekapitilatif de ansanm demisyon, de ansanm danaliz ke n fè nan kad emisyon sa, de ansanm denfòmasyon tou ki rive nan laprès, w ap konprann ke batay la, jisteman, li kòmanse mennen sou tout fwon sa yo. Donk, li enpòtan pou detanzantan nou fè ti rekapitilatif sa, ti retrospektiv sa. Ou konn poukisa? Paske ou menm ki se oditè avize, li enpòtan pou konnen kote w ye. Paske pou w pa pèdi nan fil analiz la, pou w pa pèdi nan fil enfòmasyon k ap vin jwenn ou. Paske jodi a nou menm ki se Ayisyen, gen de moun ki pa tèlman preokipe a sa k ap pase nan peyi a, vi ke yo gen de pwoblèm, e de pwoblèm kotidyen. Chak jou y ap fè fas a menm pwoblèm yo vin fè ke yo pa gen ase de tan pou yo gade sa k ap pase nan peyi a. E gen de gwo bagay k ap pase nan peyi a chak jou. Gen de gwo desizyon k ap pran sou peyi a, pou peyi a chak jou. Epi nou menm ki la, ki se oditè, ki se popilasyon, se kòmsi n te ka di nou la, men nou pa konnen sa k ap fèt la. Donk, pa bliye, nou nan batay politik e dosye kouran an, mwen te di deja nan emisyon Maten Deba, se pa yon dosye piti li ye e dosye kouran an, li pral mennen a yon pakèt lòt bagay ki gen rapò a peyi a, donk sou le plan politik. Donk m te bezwen aske nou fè mizopwen sa a avan menm ke nou antre nan sijè ke nou pral debat maten an nan kad emisyon Maten Deba. Toujou sonje, toujou, toujou sonje, toujou sonje dosye kouran an jiskaske nou rive pou n gade kijan l ap fini. Men li pa yon dosye piti pou peyi Dayiti. Pa janm bliye sa. Note l yon kote. Dosye kouran an, jiskaske nou gade ki kote l ap fini, li pa yon dosye piti, donk pou peyi Dayiti. Nou sonje, Senatè Don Kato, li te sur le vif, il y a pas trop longtemps, nan yon manifestasyon Champ de Mars, kote ke inite udmo, lapolis pa t vle manifestasyon franchi barikad ki ta pral mennen yo, donk vè Palè Nasyonal. Men senatè Don Kato li menm pèsonèlman, kòm senatè de la Repiblik, li ta rive franchi. Men, nan yon entèvansyon, youn nan entèvansyon ke Don Kato te fè sou le vif. Li te remobilize yon gwoup de moun pou l te anonse nan samdi, y ap brize baryè la pou yo rive devan palè. Nan youn nan entèvansyon ke l te fè, li te di, sa k ap fèt la la, se pa ti bagay piti. Misye te klè sou kesyon an. Sa k ap fèt la la, se pa ti bagay piti. Donk, se pou m mete nan lespri nou ke batay politik la la, li pa yon ti batay piti. E dosye kouran an ou wè ki vin antre nan batay politik la, se pa yon dosye ki pral fini konsa konsa. E m ap di maten an nan emisyon Maten Deba, dosye kouran an gen mòdòm ladan l. M ap di nan Maten Deba maten an, dosye kouran an, li gen mòdòm ladan l. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. E avan nou antre nan sijè ke nou pral debat yo, m te vle atire atansyon n, e nou menm ki se oditè. Èske n konnen, mesye, ke Ayisyen, san ke n pa rann nou kont, san ke nou pa rann nou kont, nou wè anpil moun nan peyi a, wi. San ke nou pa rann nou kont, nou wè anpil moun nan peyi a. Nou wè Duvalier, nou wè Aristide, nou wè Maniga, nou wè Ertha Pascal Trouillot, nou wè Prosper Avril. Henri Namphy. Nou wè Henri Namphy. Nou wè René Préval. René Garcia Préval. Nou wè Boniface Alexandre. Nou wè Michel Martelly. Jocelem Privert. Nou wè Jocelem Privert. Nou wè Laurent Lamothe. Nou wè Yvon Neptune. Gwo Jera. Nou wè Gérard Latortue. Nou wè Michel Duvivier. Pierre Louis. Pierre Louis. Nou wè Jacques Edouard Alexis. Nou wè Smack Michel. Nou wè Jean Max Bellerive. Nou wè Enek Jean Charles. Men kounye a n ap wè Guy Lafontant. Jovenel, n ap wè Guy Lafontant. Èske nou rann nou kont, èske nou rann nou kont de sa? Ke nou wè anpil moun nan peyi a. E sa fè mwen di ke nan peyi sa, pa gen moun ki ka vin fè w pè la. Sa fò n kenbe l wi. Fò nou kenbe sa. Pa gen moun ki ka vin fè w pè paske ou wè tout moun deja. Men, nou pa rann nou kont tou ke tan an pase. Men tout moun nou wè la yo, se menm pwoblèm yo wi. Se menm pwoblèm yo. Pwoblèm blakawout la toujou la. Pwoblèm sante a toujou la. Pwoblèm enfrastrikti a toujou la. Edikasyon toujou. Pwoblèm edikasyon toujou la. Pwoblèm ensekirite toujou la. Ekonomi. Se menm pwoblèm yo. Donk pa gen moun nou pa wè non mezanmi. Nou wè tout moun deja wi. Nou wè tout moun nèt wi. Men jodi a la tou, kisa yon moun pral vin di yon moun la? Pa gen anyen yon moun ka di w la menm paske ou tande tout pawòl yo deja, ou wè tout moun yo deja, ou konn tout bagay yo deja. Sof ke n ap tann kiyès ki ka vin avèk rezilta. Jiskaprezan, peyi a ap tann sa. Paske kounye an, pou yon nèg vin pale la, m panse ke se sèlman se rezilta, se avèk rezilta ou kapab pale. Donk pa gen moun ki ka aprann moun anyen la, pa gen moun ki ka fè moun pè la, paske nou fè tout sa yo deja. Paske lè w fè Duvalier ou pa mouri. Ou se yon gwo Ayisyen ke Bondye renmen. Lè w fè Lavalas 2003, 2004, batay sa a, 91. Operasyon Bagdad, ou pa mouri, ou se pitit Bondye wi. Lè w fè 12 janvye, ou pa mouri nan tranbleman de tè, ou se pitit Bondye wi. Lè w fè 18 septanm 2004, Siklòn Jàn, ou pa mouri, ou se pitit Bondye wi. Donk nou wè tout bagay deja, nou wè peyi a. Lè w fè tout koudeta militè yo, CNG. Frap! 91. Hein? Ou pa mouri, ou la toujou. Ou se pitit Bondye wi. Men, lè w fin fè tout sa yo tou, jodi an 2017, ou la toujou. Men fò w ta pran ti konsyans. Fò w ta pran ti konsyans pou di ke finalman sa Louko Dezi avèk Pierre Martin Gerson ap di nan maten deba a, yo gen rezon wi. M pa rann mwen kont ke m wè tout moun sa yo non. Men wi! Men lè w fin pran konsyans sa, fò w ta pran ti konsyans kounye a. Kisa n ap fè kounye a? Sou kisa n ap antann nou? N ap komemore lanmò Desalin. Epi Minustah rekondwi sou yon lòt fòm wi. Minijust. Li gen Minijust wi. Dayè di ke pandan n ap pale de Desalin nan, epi nou genyen sòlda etranje. Ou vle pale de pi gwo kalòt ke diplomasi ayisyèn nan, ke peyi Dayiti pran, paske se menm dat lanmò Desalin nan epi Minijust rantre. Fò nou pran konsyans wi. Poukisa se menm dat la? Poukisa se menm dat la y planifye? Pou yo fin avè w mon frè. E mwen si se pa Ayisyen k planifye dat sa. Ok. E se pa sèlman dat sa non. Non, gen anpil lòt dat yo asire w ke desizyon ap pran se apati de dat sa yo wi. Se pou yo ka retire nan memwa w sa w te ye, batay ke w te mennen, kiyès ki Desalin nan. Non men yo konn istwa peyi a plis ke ou. Paske Ayiti rete rezèv repiblik la, rezèv mond lan. Donk m panse ke jodi a sa w ap pale la Louko se yon gwo bagay. Ki konsyans? E n ap pran pil tan pou n fè limyè sou sa. Se pa ti peyi ke n gen la. Ok? Donk m asire n ke Maten Deba n ap toujou la pou nou atire atansyon sou de bagay ki pase nan peyi a. Lè w fin wè tout moun sa yo, lè w fin viv tout evènman sa yo nan peyi a, ou la toujou. Kèk presizyon ke n te mete nan emisyon Maten Deba. Pa janm bliye mwen di nou ke tout sa ki gen la, li rantre nan kad yon batay, yon batay politik. Entre des secteurs face à d'autres secteurs. Tout sa ki gen la, E nou te di nan Maten Deba ke batay politik lan, li pral mennen sur tous les fronts. Li pral mennen sur le plan juridique, li pral mennen sur le plan politique, e li pral mennen sur le plan économique. E si n ap fè yon rekapitilatif de ansanm demisyon, de ansanm danaliz ke n fè nan kad emisyon sa, de ansanm denfòmasyon tou ki rive nan laprès, w ap konprann ke batay la, jisteman, li kòmanse. Men senatè Don Kato li menm pèsonèlman, kòm senatè de la Repiblik, li ta rive franchi. Men, nan yon entèvansyon, youn nan entèvansyon ke Don Kato te fè sou le vif. Li te remobilize yon gwoup de moun pou l te anonse nan samdi y ap brize baryè la pou yo rive devan palè. Nan youn nan entèvansyon ke l te fè, li te di, sa k ap fèt la la, se pa ti bagay piti. Misye te klè sou kesyon an. Sa k ap fèt la la, se pa ti bagay piti. Donk, se pou m mete nan lespri nou ke batay politik la la, li pa yon ti batay piti. E dosye kouran an ou wè ki vin antre nan batay politik la, se pa yon dosye ki pral fini konsa konsa. E m ap di maten an nan emisyon Maten Deba, dosye kouran an gen mòdòm ladan l. M ap di nan Maten Deba maten an, dosye kouran an, li gen mòdòm ladan l. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. E avan nou antre nan sijè ke nou pral debat yo, m te vle atire atansyon n, e nou menm ki se oditè. Èske n konnen, mesye, ke Ayisyen, san ke n pa rann nou kont, san ke nou pa rann nou kont, nou wè anpil moun nan peyi a, wi. San ke nou pa rann nou kont, nou wè anpil moun nan peyi a. Nou wè Duvalier, nou wè Aristide, nou wè Maniga, nou wè Ertha Pascal Trouillot, nou wè Prosper Avril. Henri Namphy. Nou wè Henri Namphy. Nou wè René Préval. René Garcia Préval. Nou wè Boniface Alexandre. Nou wè Michel Martelly. Jocelyn Privert. Nou wè Jocelyn Privert. Nou wè Laurent Lamothe. Nou wè Yvon Neptune. Gwo Jera. Nou wè. Gérard Latortue. Nou wè Michel Duvivier. Pierre Louis. Pierre Louis. Nou wè Jacques Edouard Alexis. Nou wè Smack Michel. Nou wè Jean Max Bellerive. Nou wè Enock Jean Charles. Men kounye a n ap wè. Guy Lafontant. Jovenel, n ap wè Guy Lafontant. Èske nou rann nou kont, èske nou rann nou kont de sa? Ke nou wè anpil moun nan peyi a. E sa fè mwen di ke nan peyi sa, pa gen moun ki ka vin fè w pè la. Sa fò n kenbe l wi. Fò nou kenbe sa. Pa gen moun ki ka vin fè w pè paske ou wè tout moun deja. Men, nou pa rann nou kont tou ke tan an pase. Men tout moun nou wè la yo kont de sa. Ke nou wè anpil moun nan peyi a. E sa fè mwen di ke nan peyi sa, pa gen moun ki ka vin fè w pè la. Sa fò n kenbe l wi. Fò nou kenbe sa. Pa gen moun ki ka vin fè w pè paske ou wè tout moun deja. Men, nou pa rann nou kont tou ke tan an pase. Men tout moun nou wè la yo, se menm pwoblèm yo wi. Se menm pwoblèm yo. Pwoblèm blakawout la toujou la. Pwoblèm sante a toujou la. Pwoblèm enfrastrikti a toujou la. Edikasyon toujou. Pwoblèm edikasyon toujou la. Pwoblèm ensekirite toujou la. Ekonomi. Se menm pwoblèm yo. Donk pa gen moun nou pa wè non mezanmi. Nou wè tout moun deja wi. Nou wè tout moun nèt wi. Men jodi a la tou, kisa yon moun pral vin di yon moun la? Pa gen anyen yon moun ka di w la menm paske ou tande tout pawòl yo deja, ou wè tout moun yo deja, ou konn tout bagay yo deja. Sof ke n ap tann kiyès ki ka vin avèk rezilta. Jiskaprezan, peyi a ap tann sa. Paske kounye an, pou yon nèg vin pale la, m panse ke se sèlman se rezilta, se avèk rezilta ou kapab pale. Donk pa gen moun ki ka aprann moun anyen la, pa gen moun ki ka fè moun pè la, paske nou fè tout sa yo deja. Paske lè w fè Duvalier ou pa mouri. Ou se yon gwo Ayisyen ke Bondye renmen. Lè w fè Lavalas 2003, 2004, batay sa a, 91. Operasyon Bagdad, ou pa mouri, ou se pitit Bondye wi. Lè w fè 12 janvye, ou pa mouri nan tranbleman de tè, ou se pitit Bondye wi. Lè w fè 18 septanm 2004, Siklòn Jàn, ou pa mouri, ou se pitit Bondye wi. Donk nou wè tout bagay deja, nou wè peyi a. Lè w fè tout koudeta militè yo, CNJ. Frap! 91. Hein? Ou pa mouri, ou la toujou. Ou se pitit Bondye wi. Men, lè w fin fè tou sa yo tou, jodi an 2017, ou la toujou. Men fò w ta pran ti konsyans. Fò w ta pran ti konsyans pou di ke finalman sa Louko Dezi avèk Pierre Martin Gerson ap di nan maten deba a, yo gen rezon wi. M pa rann mwen kont ke m wè tout moun sa yo non. Men wi, men lè w fin pran konsyans sa fò w ta pran ti konsyans kounye a. Kisa n ap fè kounye a? Sou kisa n ap antann nou? N ap komemore lanmò Desalin. Epi minustah rekondwi sou yon lòt fòm wi. Minijust. Li gen minijust wi. Dayè di ke pandan n ap paske nou fè tout sa yo deja. Paske lè w fè Divalye ou pa mouri. Ou se yon gwo Ayisyen ke Bondye renmen. Lè w fè Lavalas 2003, 2004, batay sa a, 91. Operasyon Bagdad, ou pa mouri, ou se pitit Bondye wi. Lè w fè 12 janvye, ou pa mouri nan tranbleman de tè, ou se pitit Bondye wi. Lè w fè 18 septanm 2004, Siklòn Jàn, ou pa mouri, ou se pitit Bondye wi. Donk nou wè tout bagay deja, nou wè peyi a. Lè w fè tout koudeta militè yo, CNJ. Frap! 91. Hein? Ou pa mouri, ou la toujou. Ou se pitit Bondye wi. Men, lè w fin fè tou sa yo tou, jodi an 2017, ou la toujou. Men fò w ta pran ti konsyans. Fò w ta pran ti konsyans pou di ke finalman sa Louko Dezi avèk Pierre Martin Gerson ap di nan maten deba a, yo gen rezon yo wi. M pa rann mwen kont ke m wè tout moun sa yo non. Men wi, men lè w fin pran konsyans sa fò w ta pran ti konsyans kounye a. Kisa n ap fè kounye a? Sou kisa n ap antann nou? N ap komemore lanmò Desalin. Epi minustah rekondwi sou yon lòt fòm wi. Minijust. Li gen minijust wi. Dayè di ke pandan n ap pale de Desalin nan, epi nou genyen sòlda etranje. Ou vle pale de pi gwo kalòt ke diplomasi ayisyèn nan, ke peyi Dayiti pran, paske se menm dat lanmò Desalin nan epi Minijust rantre. Fò nou pran konsyans wi. Poukisa se menm dat la? Poukisa se menm dat la y planifye? Pou yo fin avè w mon frè. E mwen si se pa Ayisyen k planifye dat sa. Ok. E se pa sèlman dat sa non. Non. Gen anpil lòt dat yo asire w ke desizyon ap pran se apati de dat sa yo wi. Se pou yo ka retire nan memwa w sa w te ye, batay ke w te mennen, kiyès ki Desalin nan. Non men yo konn istwa peyi a plis ke ou. Paske Ayiti rete rezèv repiblik la, rezèv mond lan. Donk m panse ke jodi a sa w ap pale la Louko se yon gwo bagay. Ki konsyans? E n ap pran pil tan pou n fè limyè sou sa. Se pa ti peyi ke n gen la. Ok? Donk m asire n ke.